Bonswa, mèt. Bonswa. Eskize, si m deranje w, yon bagay m t ap di w. Sa ye? Ou konprann sa? Sa w gen cheri? Ki pwoblèm ou gen cheri? Se pa akoz de manman m. Akoz se manman w? Men talè manman w pote 9 fwa sou mwa tete, ki pwoblèm ou pral gen avèl cheri? Ah, se sa. M toujou konn pran wout levanjil men manman m akoz se dyab l ap sèvi, li dakò e dyab la pou m sèvi tou. Waw! Se ke Francia si m byen konprann, manman w nan bay manbo, bay dyab sa vre? Manman w se manbo vre? Kèt mesye. Se ke kounya ou pran yon desizyon pou sèvi Bondye antanke timoun. Li menm li gen se dyab la pou sèvi. Men anfennkont, kisa l di w menm? Li di m konsa, li ban m de chwa. Si m pa sèvi sa l ap sèvi a. Manman m. Kounya la manman m vin mouri, men depi avan manman m te vin mouri, papa m te gentan mouri avan sa. Kounya m vin nan kay la avèk yon ti sè m, kounya la mèt kay la vin mande m kòb la. Kounya m pa wè moute, m pa wè desann. Kounya m wè w chita la, kounya m t ap mande w prete yon ti kòb, epi tou m t ap travay, apre sa, m ta remèt ou kòb la, m pa konn sa w panse, paske mèt kay la di m si m pa peye l, l ap mete m deyò nan kay la. Kèt, m prete yon ti kòb. Oh, kèt! Gen yon 3000 dola sou mwen la, cheri. M pa t konn si w t ap gen pwoblèm. M fèk al mete l sou kanè m la, wi, men. Bon, èske si w mete l, èske w p ap ka retire l? Menm si ou ka pa retire tout 3000 la, men èske w p ap ka prete m yon ti bagay ladan l, silvouplè? Paske m wè w chita la, se kòmsi se Bondye ki voye m sou wout ou la. Chè, yon bèl timoun tankou w. Kòb la, si m pa t gentan mete l sou kanè a, m pa t menm prete w li menm. Se yon bèl timoun tankou w menn. M pa konn ki kote w ap viv, paske w twò bèl, men kòb la m pa t menm prete w li menm, e pa m t ap ba w. Bon, Ayisyen pa dwe nan konsa non. Si w di w t ap ban mwen l, avèk ki enterè? Bon, ak ki enterè? Sa se yon bèl kesyon. Bon, kòm ou konnen, nou menm, nan peyi bò kote pa nou, fanm pa soufri. Se depi w bèl, bagay sa, fanm pa soufri. E se rezon sa ke m pa t ap prete w kòb la, m t ap jis kado. Antouka, si e de sa m panse a ou ta vle pale, m p ap ba yon moun gaspiye m pou 50 goud. M pito al mande yon lòt kote. Mèsi wi paske w pase. Si nan bay la non, men si l pran nan bay la, mesye, m t ap si tèlman drive l. M t ap drive l yon premye fwa, m t ap ba l manti. M t ap drive l yon twazyèm fwa, m t ap ba l manti. Twazyèm fwa, m t ap fè l kwè nan mwen nèt. M t ap drive l, m drive l, m drive l jiskaske m pa kapab ankò. Men l pa pran nan bay la non, genlè bon. Li bon. M t ap malmennen l. Wi. M ap sòti nan kay li a. Men kounya se sa w deside? M deside pou m kite kay li a wi. Men, ban m di w cheri, si kounya m ta pran yon desizyon pou w ta vin rete ansanm avè m, kisa w ap fè? Èske w ap vini oubyen sa k pral fèt? M ka vin vè nou wi tonton, men a de kondisyon, a yon kondisyon. Kondisyon an se, depi w ap sèvi Bondye m ap vin jwenn ou, men depi w p ap sèvi Bondye m p ap ka vin jwenn ou. Men cheri banm di w yon bagay, se ke ou gon desizyon se pou sèvi Bondye, e ou se sè m, ou se nyès mwen, manman w se ti sè m, pa vre? E m sonje tou dènyèman m te rankontre avèk li, l ap eksplike m ke se l ap sèvi, e se dyab l ap sèvi, e papa m te menm mouri, mwen te konnen se dyab ki manje papa m, paske pou jan papa m te konn ap viv. Li te fè m konnen ke dyab li yo pa ta ka manje papa m. Pou li menm se Bondye ki manje papa m. E mwen konnen Bondye, li gran e li fidèl. Li pa la pou l fè nou mal, se paske nou pa renmen tèt nou ki fè gen de bagay ki rive nou. Men si kounye a m deside pou al viv avèk mwen, m pa gen rezon. Mama. Cheri. Ya, pandan m ap sot lekòl la, e yon dam, m wè yon dam parèt li mande m Mwen di poukisa kesyon sa, li vini li pap li kenbe m. Mwen menm nan mwen annik fè men m konsa, kounya la m wè l tonbe. Manti! M pa konn si se espri yo ki t ap mache avè m. Bon, pitit mwen, ou gintan konnen, tout kote w pase, espri manman w yo ansanm avè w. An palan de sa, kijan dam nan fè jwenn ou nan lari, l ap poze w kesyon, e pitit kiyès ou ye a? A vle, ou pa ka ban m yon ti plis esplikasyon de sa? Kijan w wè dam nan? Ok, ban m yon ti kal bagay, kijan w wè l, ki fason l, bagay sa yo. M wè dam nan nève, li nève, epi li nwè. Ah, ok pitit mwen, m gintan sou men m. Ebyen, gras a Dye, Ginen yo te ansanm avè w. Li poko konn ak kiyès l annafè. Sa vle di, sa l fè nan bitasyon an pa sifi toujou. L ap chèche pou l fè plis toujou. Men m konnen, wè, e sa k fè m di w se bò kote m pou w kanpe. Ou wè toutotan w bò kote m, menm lè w ap mache nan lari a la, pa gen anyen ki ka rive w. Paske, tout dyab yo sekirize w, yo agoch ou, yo adwat, yo devan, yo dèyè w. Tande sa m di w la? E sa k fè, tout sa manman w ap fè, kanpe bò kote m. Bon, wè poutèt sa la, m pral jete w ti kafe, paske dyab yo ap fè bon travay. Epi tou li menm, m ap jwenn ansanm avè l. Ann ale, cheri. Oh! Men, frekan papa. Kareman la l kanpe pitit mwen nan lari. Hey! Enben. Kounye a pou m sèvi dyab, pou m ta pran met lakay mwen. Dabò, l ap bon pou mwen paske w ap ede m nan lapriyè. Men kounye a gon grenn bagay pou m fè. M ap chèche wè l avan, epi aprè m ap konnen kisa pou m fè. Èske w dakò avèk mwen? Oh, mèsi anpil, wi, papa. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Men sa w ap fè la, w pran ti kanpe bebe? Wi. Poukisa w pa deplase? Ah, m ap rete la menm. W ap rete la toujou? Ebyen dakò cheri, m ale bebe. M kontan wè w wi. M pa gen anyen nan men m pou m ba ou, men m ap pote yon bagay pou ou kanmenm tande cheri. Dakò bebe. Ebyen, dam sa poko konn kiyès ki Techka non. A vle di pou sa m fè l. Epi jwenn pitit mwen nan lari l ap atake l toujou? Non, gen moun ki sanwont sou tè sa. Mwen menm m ap kwaze ansanm avè l. Fò l di m de ki mannigèt, de ki manyè li te jwenn ou nan wout li pran pou la. Ann ale. Oh, mèsi wi Jezi. Men kounya tonton m di l ap mete m lakay li a pou m sèvi Bondye. Men, rèv mwen se te sijè pou m sèvi Bondye. M ta swete tout sa tonton m di yo e verite. Mèsi anpil Seyè. Sayou, ban m di w yon bagay cheri. M wè depi lè w al lekòl la, m pa fasil wè kote w manyen liv. Sa k pase? Mwen etidye wi manman, mwen fè tout devwa mwen ekri. Sèlman wa chanje m pale w fò w pote bon nòt ban mwen nan kay la, m p ap redi peye lekòl pou ou de fwa non mwen. Wi manman. Oh, bonswa, kòman nou ye la? Nara pitit bon m fon ti kanpe la pou m di w yon bagay. Sa l ye la? Konn kòb kay la? M te di w konsa ti eleman te kwaze avè m, l ap mete m cho pou kòb kay la pitit. Kounya la, avanyè pandan m sou wout lan epi m wè yon jèn gason chita, kounya m di ban m adrese m avè l. Lè m mande l 3000 dola, li di m li pa gen pwoblèm pou l ban m 3000 dola, men avèk yon kondisyon. Men m konnen, depi moun nan gentan di w avèk yon kondisyon, m gentan konn sa l vle di. M oblije pa pran kòb la non men m tou m pa wè ni anwo ni anba. Ou pa vre hein? Nou tout on gwo pitit. On moun ap ba w 3000 dola ou pa pran l? Ah, pitit ou mechan. Men tande ou menm, sa w konnen, lè moun nan di l ap ba w kòb la avèk kondisyon an, se yon lòt bagay li vle di wi. Kounye a m pral pran 3000 dola nan men yon moun, apre sa pou moun nan al fè m yon bagay ki mal. Konsa w tande, sa vle di jan w ap pale la, si e te ou menm ou t ap pran l. Kòman m pa t ap pran l lan? Bon m pa t genyen. M pa pou ki fòt tande paske m wè w poko gen konprann toujou. Wè si m pa kenbe w byen, w ap wè. Kijan w fè bèl konsa? Ah, nou wè bèl, mwen m wè e briye w ap briye. Men m ale tou wi. E moutre m t ap moutre m wè nou chita la. M tou vin kote nou. Bon m pa gen moun nan ban mwen pou m pa pran l. Antouka, ann ale tande, e mwen ki te fè sa mal m te vin. Enben, oh, bon pa gen moun nan ba w pou pa pran. Men, kòman yo fè lèd konsa? Wè yo di m bèl, mwen m di e briye y ap briye. Yo tèlman lèd, m oblije di e briye y ap briye paske, anfen, yo tèlman lèd m pa ka di yo non gad. Tèlman yo lèd. Epi w t ap di y ap briye. Ah, ou konnen fò m di sa. Konsi m. Waw! Kanpe la papa. Bon pitit ou pa menm konn moun nan menm ou gentan di ann al adrese n avèl e si moun nan pa genyen. Ah love menm si sa love e pwoblèm nou genyen love. Pa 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 te konn moun non. E pwoblèm nou genyen wi. Bon m al kote sa.